M kwè nan kreyatè m. Èske w gen yon relijyon? Non. Relijyon m se Bondye. Relijyon m se Bondye paske e pa Bondye yo ap vann nan. Èske w se yon nèg fèy? Èske w se yon nèg tè? Mwen m se wè moun sou latè, men m konnen moun, m pale avèk moun ki kreye m nan. Paske nou menm nou fè moun, nou pa konn kijan nou fè fè moun nan. Donk ou menm ou pa mache nan legliz, ou pa M te konn mache nan legliz avan. Lè w te jèn. Men, wè, men, men, Misye potko konprann bagay yo. Men m pa t ko konprann anyen. Jodi a, m ka priye Bondye pa m nan, nenpòt kote m ye. M ka nan avyon, m pale avèk li, m ka sou, pandan m ap benyen, m ap pale avèk li, m ka pandan m ap fè manje, m ap pale avèk li, pandan m kouche sou kabann, m ap pale avèk li, epi l tande mwen. M se yon moun mirak, paske papa m mouri bonè, manman m mouri bonè. Sela vle di ke se mwen k fè chemen, aprè Bondye, se mwen k fè chemen m. Epi tout sa m bezwen m di Bondye papa, mon kreyatè, m ta renmen fè tèl bagay wi, m pa vle nan rayi moun pou sa yo posede. Ban m entèlijans, ban m sajès, ban m savwa viv, savwa konprann, savwa fè. Anfèt, m gen kòmandman pa m pou m aksepte yon moun kòm yon èt imen. Konbyen yo ye? Li pa 10? Kòmandman pa m pou m aksepte, pou m viv kote yon moun, pou m ap dòmi san kè sote, fò gen kòmandman sa yo. Otreman di, m p ap dòmi.